Salutation spesyal pou mèm zamim. Se avèk plezir ki nou renkontre jeudi akise van ludi 14 avril pou nou mette fin avèk etude Ekole du Saba semen. Pabliye semen sa. Nou tapou asam etude noumère 3, l'Evangil Eternel. Ben avèm ki nou montre nan konkluzyon etude la, an nou pouye. Vannou ki nan siel la, nou benino, nou exalteno, nou djoumen si vou soye pou so fe nan vi nou. E pou sa wap kontine fè pou nou. Todi ki ou pè, nou wad mette fè avèk bel etude ki nou tap fè tout ou kout semen nan. Nou mandou deja ou pè ki ou va ansèm avèk nou, ki ou va akompanyen nou. Afè ki nou va miro pou n'parol nou, e pi pratik yon nan la vi nou. Mènsi paskou otan din nou, mènsi paskou exosye nou. Nou adres ou kontan nan nou Jezi. Amen. Mwen remè chòs avèm pou ansèm di fò ki ou mèm ou fè padan tout semen non? nan. pour être capable d'étudier la parole de Dieu à travers l étude l école du sabbat. Et pas oublier chaque fois que vous plaisir, c'est toujours encourager vous partager études avec entourage pour faciliter plus de monde capable river étudier leçon école du sabbat. sous pas vous vous de abonné. On de profiter faire ça et puis encourager l'autre monde pour faire même gens ensemble avec vous. Et bien les gens qui nous connaissent étude maintenant c'est étude numéro 3 l'évangile. Éternel, verset à mémoriser. Je viens notre ange qui volait par le milieu du ciel et à un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre, à toute nation, à toute tribu, à toute langue et à tout peuple. Apocalypse 14, verset 6. Et je dis à qui c'est vendredi, 14 avril, nous parlons ensemble. Et réflexion avancée comme toujours. Parti vendredi, c'est toujours une réflexion de tout ça qui nous est ouvert pendant. semen nan. Men, eti semen nan, te fe empil pa kou ansama vek nou padan semen nan, nou te we, liv apokalips la prezante kon metan yon liv de esperance e de gas, kontreman avek sa empil moun bansi, de liv sa ki son liv ki pale solman de evenman la fin, ki prezante yon ekip imaj ki petet dorol nan zi moun, men nou te we, liv apokalips la se yon liv de esperance e de gas. Nou te wè tou, e liv sa, li prezante, sa nou wè lè le, yon l'Evangil Eternel, se la di yon l'Evangil ki te la, da le tan ki la jodi a, ki apan, toujou la. Nou te wè, e sa nou wè lè yon istwa de grase, nou te wè yon istwa de grase, nou te wè a travi tout semen nan, l'istwa, se sa ki konseyne les evenmen du parse, nou te wè la grase, se sa ki nou menm nou pa merite. Un istwa de glas, se l'istwa, se l'evenman, e ben, de la vi, e la mor, e la rejeksyon de Jezoukris. Nou tewe, egalman, toutou koutou men, de l'mond an ti, nou apeli, pou nou kapap preche l'Evangil, avek tout le moun, kelke que so a kote, ke moun nan li bem li, keke que so a lang li pale, nou apeli pou nou preche l'Evangil. E nou tewe, toutou sa nou ele, et un mouvement missionnaire, d'ailleurs l'église nous, les prenons naissance à travers un mouvement avec qui a prêché le retour de Jésus, c'est à dire et depuis, avec, depuis et avec Jésus Christ qui était ensemble avec les disciples il était par au Lord pour qu'il capable d'aller, mais pour qu'il aller il a apprécié la puissance et puissance puissance l'a motivé pour qu'il aller à travers le monde pour qu'il prêcher L'évangile. Eh bien, nous sommes de réfléchir plus sur l'idée qui était traversée, étude mercredi qui dit parlé concernant le besoin de nous pour nous faire partie de quelque chose qui est plus grand que nous-mêmes et qui est la vie, vie, vie éphémère qui est souvent corrompue et endommagée de ses ventes. Eh bien, désir ça y a, lui paraît également très logique. C'est-à-dire, Pake moun ki a vive la, je di apodi, yo par kon joun yon yo, yo, bagay konsan nan vi yo, an parlant de decepsyon, d'omaj, yon vi ki meg, ki souvan korompu efemer, te e ben, vi nou se a sa li ridu, se la dir, chak moun nan vi ya, kon touve nan sityasyon, petet yo pa jam te souwete yo, men, se sa la vi. Fizikman, nou se de peti pake de chèr, transportan, nou te pou observou, kelke kilo de mantia organik fet a la base de kabon don la reposisyon e pli proche de pou le oti ke den diske dure. Ki es, ki sa sa kapab, plito signifi pou nou, sa nou ele, e se pa ke devyant otonom pa rapou avek infini ki entoure nou. Ebe nou we, atrave etude jodia, nou pa ka viv pou nou, selman, nou pa ka viv pou tet nou, Okay? E nou, paske, nou, nou viv, nou oblige viv pou kek bagay ki parete plu gran pase nou. Ok? Alors ki li a tan de chos otou de nou e o delan de nou. Se la dire, si nou apese viv pou kon nou, se kom si nou te touve nou enfeme nou an en grand vil. Ki nou kapap sentil vibre atrave mi ou petet sin ta fon boui. Se kom si li ta fon eko. Ou akon ne lor an kote. Ou an kote. Depi petet ou nou espas nou kay. Eben eh ki apen konstitui. Ki fini men ki pou komeble. Lor pale an den. Ou senti vwa ou fe eko. Eben eh se ta, ta kon sa non nou. nou ta kapap trove nou. Si nou ta deside vive pou tet nou. Se kom si nou ta trove nou nou yon vil. Nou yon grand vil. Eben eh kote nou men. Nou ta anferme. Eben. Eh pourquoi nous? Et qui bagaille qui est plus grand par chez nous, qui est plus grandiose, qui est plus glorieuse et qui est plus conséquente que notre capable de vivre, que de proclamer la promesse de la vie éternelle qui nous a été donnée en Jésus Christ. Pas qui on bagaille, qui est plus grand, que ça. Pas qu'on bagaille, qui est plus grandiose, qui est plus glorieuse, qui est plus conséquente que de vivre pour proclamer eh bien, la promesse de la vie éternelle que Jésus lui-même lui offrit. Non? Eh bien, serviteur bon Dieu, c'est comme ça, c'est White, écrit, il dit, serviteur bon Dieu, yo, avec un visage qui est illuminé d'une sainte consécration, et eh bien, il peut aller des lieux en lieu pour proclamer le message céleste. Là. Des milliers de voix le feront retentir dans toutes les parties du monde. bemanat yo am geri, ebe, mirak e anpil podij ava kompanyi si la yo ki pou al prechi ebe, le mesaj detwasaj. Ebe, satan li men bokote pal, la opere mirak toukmen, se te, se de mirak toukman peur, ok? Li ka fe menm di fe sot nan syel la tombe sou la te, se tade li kapab opere yon ansam de mirak, me se te de mirak, se de mirak toukman peur, ebe, konsa, Nou chak, ebe, nou dwe chwaze ki kote nou aposisyone nou. Eske nou aposisyone nou bo kote Jezi, ou bien eske nou aposisyone nou bo kote Enmiya. Ebe, mwen pral li pou jou, jodia, refleksyon, jounen, jenke li ya, se konsa. Pral li pou jou, ebe, ou bem, wadim ki sa ou men, ou te tire nan etit semen nan, ki sa ou te komprenne, e ki sa etit zato, li pote pou jou. An ale. En nous les réflexions ensemble. Plusieurs membres, ça c'est ce way qui a parlé, et concernant, eh bien, Moon qui t'a demandé le conseil, qui s'est plusieurs membres m'ont écrit pour me demander si le message de la justification par la foi est le message du troisième an, ange. Et j'ai répondu, c'est en effet le message du troisième ange. Mais question qu'il nous pas capable je posais ce way question, est-ce que c'est la justification par la foi? ces messages toisages là est-ce qu'elle fait partie de message messages toisages là et eh bien c'est va répondre pour le dire oui, la justification et eh bien c'est la justification par la foi c'est message toisage là même, mais question qu'elle n'a pas posée et maintenant que vous pouvez répondre cela pour moi qui relation qui existait entre la justification par la foi et le message des toisages, qui relation qui existait la justification par la foi et le message des trois L'autre réflexion qui nous guère encore aujourd'hui, réfléchissez davantage à l'expression évangile éternel. Réfléchissez sur thème ça, l'évangile éternel. Qui a-t-il éternel dans l'évangile D'abord vous-même, qui est qui éternel dans l'évangile L'autre réflexion qui nous guère encore, en quoi se justifie la présence des adventistes du septième jour dans tant de pays du monde? En quoi se justifie la présence des Adventistes du septième jour dans tant de pays du monde? Et comment cela explique-t-il la façon dont Dieu a jusqu'ici béni nos efforts? Comment cela explique-t-il la façon dont Dieu, nous, dont Dieu a jusqu'ici béni nos efforts? Et dernière réflexion, hein? en même temps, comment votre, votre église locale? Et même votre école du sabbat local peuvent-elles jouer un rôle plus important pour achever l'œuvre C'est donc plaisir à nous pour noter ensemble pour semaine matin, pour noter étudier la parole de Dieu. Semaine nous avons pour ensemble l'évangile éternel. Y a l'évangile qui était là, y a l'évangile qui est actuel et y a l'évangile qui est toujours là. C'est bien moi moment avec vous. Bon Dieu, réle nous non seulement pour nous accepter l'évangile ça. men pou nou viv li, men pou nou patajil, avek sila yo, ki bo kou konen, afin ki, pou ke Jezu li men, li kapab, wotounen, ke mwen men, ke ou men, nou implike, e eh ben nan travay, misioner sa, pou ki nou kapab, e eh ben, fe lot yo konen, lan moun Jezu, e sila yo ki vle, yo kapab akseptel, e manche ansama vek li perseve, jiska la fin, konser pou ke, Je même également, je capable de jouer une couronne de vie qui est réservée pour tout le monde qui a accepté Jésus par la foi. Et est notre Père et notre Dieu, nous remercions parce que tu as avec nous tout au cours de semaine. Tandis que nous mettez fin avec ça, nous demandons au Dieu qui va toujours accompagner nous afin que nous allons comprendre parole et puis pratiquer dans la vie. Fais grâce, bénis, nous sauve-nous, qu'il nous soit ainsi de Jésus. Amen. Déjà, Jamfito, bonne étude, bonne journée et que Dieu vous bénisse.